E jan m di w lan, Junior. Sa w gen la ankò? Santi m gen pwoblèm la, frè. Ki pwoblèm ou genyen? Pwoblèm mwen se ke men, sanble m pa. Ou toujou gen pwoblèm ou menm? M gen pwoblèm baz. Chak jou misye gen pwoblèm menn. An palan de sa, sanble madanm mwen ap fè yon biznis bwason gaz an kachèt. Se pa vre, m pa kwè sa. Sa m di w vre. A? Li sanble ap vann pou bagay sa yo, koka, kola, bagay sa yo menm. Madanm ou an m konnen an. Men l pa vle di m sa. Madanm ou an. Sa m di w lan, e sa. Pa vre. Bon, madanm ou pa gen yon goud nan mouda l epi l ap fè biznis sa yo. Li p ap di m sa menm. A, e pa vre monchè, pa konn bagay sa. Sa m di w lan, se bagay m sètifye menm. Pa konn bagay sa yo papa. Kòman sa? Madanm ou, madanm ou. Ban m esplike w menm. Ma, sa, bon, sa, wè l ap byen kounyè la. M al nan telefòn li, m wè gon moun ki ekri l ki di l, e towo a. Towo l ap vann, men gade pou wè. Men li, e towo a. E pa gen don pou gen don non menm. Gade yon kaka. Wè frè, sa vle di, li di èske towo a ale, sa vle di madanm ou ap twonpe w, sa vle di ou menm lè w soti epi misye antre nan kay la. Woy!